pran pawòl ou pou yo defòme l nan avantaj pa yo. M rive nan on emisyon avèk mesye Hot Squad nan Tripotay e Rasta Fucker. Ruben mwen nan radyo. Kounye a, pandan m nan emisyon an konsa, epi nèg yo mande m opinyon m sou kanaval 2021. E se peryòd kote, lè m ap fè entèvyou a nèg yo, ensekirite an te vrèman, vrèman grav anba a. Operasyon al demantle gang yo potko kòmanse. Ok. So, kidnaping nan t ap fè yon ravaj, prèske chak jou ap pran de twa moun. So, m te di, m poko wè kanaval 2021 an. Paske depi w di kanaval, le pli souvan, ou toujou wè Pòtoprens anvan tout kote. Wi, bon, se la. So, si Pòtay pa bon, kote cha yo ye, se nan stad la pou cha a ye, pou l pase devan antre Vilaj de Dye a, pou l pran Gran Ri, pou li pran. Kounye a m di, pa gen opsyon pou kèlkeswa moun ki konsyan al foure tèt yo nan kanaval la kounye a. Epi lòt bagay, 2020, 2019, 2020, m fè 2 kanaval, m fè San Konsyans, m fè Fè Makak. Nan dènye kanaval la, Fè Makak, m depanse 10 000 dola, maestro. M depanse 10 000 dola pou m fè yon odyo ak videyo. Li pran m, m pa antre kòb sa a. Men èske lè w fin vann, tande, lè w fin vann sponsor a nan videyo a, gen de bagay nou pa konnen. Nou panse bagay yo fasil, kòmsi ou wè drapo, ou wè mayo, ou wè bagay. Se de bagay ki vin jwenn nou avan. Nenpòt moun ki nan reyalite a konnen ke lajan pa vini avan mayo a. Non, non. E nèg la kote, sa e depans ou. Ou ka fè sponsor a ba w mayo a, ou klere l, ou byen vann li. Lè l wè w byen vann li kounye an la, li ka deside sipòte w. Paske si w ap fè l 100% biznis avè w, fè m konfyans, ou ka pa jwenn yon goud, ou ka pa jwenn pèsonn sipòte w. So, relasyon m avèk sponsor m yo, li bokou pi gran. Men, du fait que p ap gen kanaval, nèg yo di m sèl kote yo jwenn vrèman vizibilite a, se lè m sou cha a, menn. A di kesyon a videyo byen pase nan videyo a, m pa gen yon goud ki antre nan men m pou 2020 an. So, m di kounye an, si m gen 2 kanaval, m pa sòti a youn, poukisa m oblije al fè yon twazyèm pou 2021 an? M di 2021, mwen p ap fè kanaval. Ah, ou pap fè kanaval? M di m pap fè kanaval pou 2021 e m pap chanje diskou sa a. E lè m di w bagay m kanpe dèyè l, m pap fè kanaval pou 2021 an, se fini. Se ratifye ou di pap fè kanaval 2021? M pap fè kanaval pou 2021. Men m pa di m pap pèfòme nan kanaval, se 2 bagay diferan. Si kanaval la pral vin fèt la, la yo kreye sistèm pou kanaval la fèt la, yo fè wout la, yo fè de seri, tout sa k pou fèt, yo fèt pou kanaval fèt. Yo ban m ti monnen pistach y ap ban mwen an pou m fè l, poukisa pou m pa vin travay mesye? Dakò, dakò. A vle di, Roody pap fè kanaval, men si Roody jwenn, yo pwopoze l pou l vin pèfòme. Depi yo pwopoze m pou m vin sòti nan kanaval 2021 Pòdepè, m se premye moun ki pare pou sa. Ok.